Jodi a la m vin fè yon ti pale avèk nou. M fè live la pou nou menm. Pou Ayisyen m yo. Ayisyen natif natal mwen yo. K ap viv ni Sendomeng, ni Giyàn, ni Ozetazini, ni Lafrans. M bliye lòt kote. Ni Gwadloup, Matinik, Giyàn. Moun k ap viv Jeremi, Okap, Okay, Jakmèl, Kòtdefè, Lagonav, Lewogàn, Petyonvil, e pou nou menm mwen vin fè live sa. Ban m di nou yon bagay. Lè pa egzanp m sòti, mwen riske vi m, m pa, kòmsi m pa etone pou kidnapin, m pa etone pou bal nan tèt, m al fè yon bout videyo. Mwen lage, mwen fin lage l, mwen fin travay li m lage l. Swa m pataje l avè w, swa sou Facebook, oubyen sou Messenger, oubyen sou Twitter jan yo di l lan, oubyen sou Instagram, oubyen pa WhatsApp. Ou ban m love la vre. W al gade l. M gen enpresyon genlè se entènèt ou ki ouvè, li tou moutre m ou li videyo a. Men ou genlè pa eseye al gade l vre. W al gade l, pa vre? W al gade l, ou moute sou chanèl la, w al gade l. Poukisa ou pran tan w ou gade l, ou pa ka di kèt, ban m kite yon kòmantè pou ou, ban m kite yon, ban m bay videyo sa a yon like. Menm ke l pa bèl, menm ke l pa antre nan san m, men moun nan a wè m ankouraje l. Poukisa ou pa eseye fè sa? Hein? Poukisa lè w gad videyo a, ou pa vle abòne? Ou panse si w te abòne? Dayè, e pa yon bagay moun ap fè, bagay YouTube nou tout konn sa. Pifò nan Ayisyen konn sa k rele YouTube la. YouTube se yon bagay ou fè kòmsi w fè l pou foli. Ou fè l kòmsi ou fè tout tan w ap travay, ou konnen pi devan ou ka rekòlte. Pa egzanp, nou konnen depi moun nan gen yon ka, yon 2 ka, yon 3 ka, yon 4 ka, yon 10 ka, li ka kòmanse benefisye yon ti kòb nan sa l ap depanse yo. Hein? Poukisa w pa ban m grenn abòne a? Se sou grenn abòne pa w la, se chak grenn yo ba ou wi. Lè w moute sou yon chanèl, pa egzanp ou moute sou yon chanèl Jeff 3 wa, ou moute sou chanèl Strong MK, ou wè yo gen 100 mil, 200 mil. E pa yon sèl moun ki vini ki bay 200 mil la non, se chak moun ki ba l yon grenn, epi l vin moute a 200 mil. Men, lè mwen menm m ap travay, m ap riske vi m, m ap bagay pou m fè l, ti bout videyo a, se vre ou gen dwa pa renmen l, m pa p fòse w renmen l, men ou ka ban m yon grenn like, ou ka pataje l pou mwen. Hein? Ou ka, bon ou wè, pandan m ap fè live la la, m ap tou fè nou konn sa. M bezwen 2 pwomotè. 2 pwomotè m bezwen. Lè m di 2 pwomotè a kòmsi se pa pou di nan blag men m bezwen 2 pwomotè. Kòmsi yon moun k ap gade live la, kòmsi ki enterese, li ka just rele m sou 31 39 93 03. Ou ka rele m, ou ka ekri m pa WhatsApp. Si se Natcom ou genyen, ou ka ekri m, ou ka rele m. Ou ka ekri m tou sou 40 37 12 2 0. Paske m bezwen 2 pwomotè. Paske an Ayiti, men kòman Ayisyen parèy mwen yo ye. Yo vle se lè w fin pase, se lè a yo renmen w. Mwen menm mwen pa janm vle sa. M pa janm vle se lè, pandan mwen renmen w lan tou renmen m. Pa tann se lè e lè m vin pa renmen w lan w vin renmen m. Lè sa a ou tou konnen m p ap renmen w. Pa egzanp, ou zanmi m, ou nan kontak mwen, ou se ras mwen, ou se frè m, ou nan menm domèn nan avè m, m pataje yon bagay avè w, pataje l pou mwen. Ban m yon grenn abòne, kite yon kòmantè, di a, montaj la mal fèt wi, e fè sa yo mal mete l wi, jan sa, bout videyo sa antre a mal antre wi, jan sispenn sa ye a, li mal mete l la. Pa egzanp, tou dènyeman m bay JJM gade yon videyo, li di m, a, videyo a ok, men pa met nimewo ankò. Pa met nimewo ankò. La a, se yon atis nèg la ye, li lan domèn nan tou, li ban m ide a, m pran l. Men menm ke w pa atis, menm ke w pa lan domèn nan, ou ka ban m yon ide, ou ka di kèt, videyo a, imaj la twò klere, imaj la twò bagay, imaj la twò nwa, imaj la twò bagay. Ou ka di m sa. Gen twòp bri. Pa egzanp, lòt jou DL te, m voye yon videyo, DL di a, monchè, an palan de Dimitri Nèdòl, di m a, gen twòp bri. La a m avè l. Men ou menm lè w gade l, pa egzanp, w ap gade, chanèl la fenk kreye, se pa yon chanèl ki kreye lontan. Lè w moute sou li, w ap wè l, m kwè l gen swa 65 abòne. Gen videyo m lage sou li ki lan 100, ki lan 130, 140 view. Poukisa moun, tou le 140 moun sa, si tout te abòne, ou wè konbyen abòne m t ap genyen? Sa vle di, nou menm Ayisyen e san egoyis la n genyen menm. E di nou p ap bay yon moun èd nou. Se pa lè w ba yon moun lajan ou ba l èd ou. Se pa lè w ba l manje ou ba l èd ou. An Ayiti kounye a ou bay moun nan èd nan tout fason. Bon dèfwa menm yon tripotay ou fè sou yon moun se yon èd ou ba li. Paske ou gen dwa fè tripotay la pou li, li t ap manje, li t ap manje mayi, tripotay la ou fè a fè l manje diri. Hein? Dèfwa tou ou gen dwa, ou gen dwa yon moun, ou gen dwa yon moun lè l mal avè w, yon moun te bon zanmi w lè l mal avè w, ou menm ou panse se yon mal li fè w, epoutan manti se yon byen l fè w. Se yon byen l fè w san konnen. Ou konprann sa m di w lan? Se yon byen l fè w san konnen. Ou gen dwa wè w te prete yon lajan nan men moun, lajan an nan men w, lajan an nan men w. Moun nan vin mande w prete l, ou pa vle ba li l. Ou panse se yon mal, ou panse se zanmi moun nan pa zanmi w, epoutan an pita yo ta pral pran lajan an nan men w. Lè yo pase nan kay la, pa jwenn anyen. Ala ou panse sa se yon mal li ye? Èvè jan ou ka sipòte yon moun. M ka voye video a ba ou la, ou ka gade l. Ou kite yon kòmantè. Ou ka pataje l mwen. Ou ka pote yon koripsyon, di a men tèl bagay m pa renmen. Ou ka fè l. Li p ap deranje w, li p ap, bon, m panse dèfwa gen dwa se se megabay la. M pa fè megabay pou ou, m pa fè entènèt pou ou, men si w fè yon ti, yon ti abòne, yon grenn abòne. Lè w abòne pou yon moun, e pa lajan w peye non. Ou pa peye yon goud lè w abòne pou moun nan. Ou pa peye yon goud. So, ou ankouraje moun nan, lè moun nan lage yon videyo, li pa bezwen al pran tan pataje l ba ou. Èske ou konprann sa m di w la? Li pa bezwen al pran tout tan pou l pataje l ba ou ankò, paske ou gentan abòne avè l. Antouka, Ayisyen m yo, Ayisyen, Ayisyèn mwen yo, jodi a m te vin di nou sa, silvouplè, si n ap ede m nan mouvman, ede m. Pase, a sèt epòk lè m potko gen materyèl pou m te travay, gen moun ki te vle ede m. E pa t ann Ayiti non, gen moun Giyàn, Gwadloup, Matinik ki te vle ede m. Men kounye a, m pa konnen si se yon egoyis ki antre la. Pase jan Ayiti an ye a kounye a, tout moun vin egoyis. Menm manman dèfwa l fè egoyis a pitit li, menm papa l fè egoyis a pitit li. Bon, sa ka rive nou pa vle ban m yon grenn abòne. E bon. Antouka e sa m te vin di nou maten an, e m panse moun ki gade videyo a, videyo m yo ankò m panse n ap ban m grenn abòne a. Bon m ap tande ti Flev mwen la a, ou konnen bagay la yon bagay konsa l ye. Tande ou gen dwa pa vle kwè m men kè w kontwole chak batman wè. Deri pito kite m, pito vin kite m. Abe ap griyen dan sou mwen, mwen m pa konn chante. E ri m ka fò wi m pa konn chante. Ebyen, m ale pase se te yon reyèl plezi. Pase bòn joune. Ke Bondye pwoteje nou. Gade, pandan m prale, gen 2 zanmi ki ekri m ki di m konsa, dèfwa e pa abòne yo pa ta abòne non men yo pa konn kijan pou yo abòne. M te bliye sa wi, mèsi zanmi m, mèsi anpil patnè m. E ban m di w, men kòman w ka abòne. So, lè w wè link lan, oubyen m voye l ba ou, oubyen m pataje l, w ap moute, w ap moute egzakteman sou videyo a. Pandan se tan w ap li videyo a, w ap wè yon pati, w ap wè yon pati adwat videyo a. Lè m di w adwat la, men agoch videyo a, men adwat li. W ap wè yon pati adwat sa ki make, si telefòn ou an an anglè, w ap wè l make subscribe. Si l an franse, w ap wè l make e abòne. Si li, bon m pa bezwen al di an kreyòl, w ap wè l make abòne. Kòmsi w ap moute, w ap wè pati an tou wouj. W ap klike sou pati wouj la. W ap wè l gen yon ti klòch. Ti klòch sa a, w ap peze l. Lè w fin peze l, l ap di w ou ka abòne avèk sèlman videyo a, ou ka pa abòne menm, oubyen w ap abòne a tout. Kòm tout lan se li menm ki premye nan 3 a, se li w ap jwenn an premye, w ap peze tout lan. Lè w fin peze tout lan, men fò w gad videyo a avan wi. Se pa annik ou moute sou videyo a tou abòne non. W ap gad videyo a dabò. Lè w fin gad videyo a epi ou peze l. Lè w fin peze pati wouj lan, w ap wè l ba w 3 opsyon sa yo, w ap chwazi premye opsyon an. La a, depi w chwazi premye opsyon an, ou tou abòne avèk chanèl la. Kòmsi depi m lage bagay la, m te mèt lage l maten w ap wè l. M lage l apremidi w ap wè l. M lage l leswa, avè lè m lage l la w ap wè l. Antouka zanmi m ki di sa mwen an ki fè m chonje a, mèsi anpil patnè m pase m te bliye di moun yo sa, pase dèfwa gen moun ki ta renmen abòne avè w vre. Pase gen moun ki pa tèlman twò twò entèlijan sou nan afè telefòn, gen moun nan vre, li ta byen renmen abòne avè w, se zanmi w li ye, se patnè w li ye, men l pa konn kòman pou l abòne. M redi l ankò, men fason ke w ap abòne. W pral nan pati ki wouj adwat videyo a. L ap make swa subscribe oubyen abòne. W ap peze l. Lè w fin peze l, l ap moute yon ti klòch. M kwè nou te lekòl, nou konn yon ti klòch oubyen chany yo. N ap moute sou li, lè w moute sou li, l ap ba w 3 opsyon. L ap ba w si an, l ap ba ou l an kreyòl oubyen an fransè. L ap ba ou yon kote ki di ou ka abòne a tout videyo l ap lage yo. Gon kote l ap di w ou ka pa abòne menm. Sa vle di oken an se, lè l di w oken an ou p ap abòne menm. Lè l di w a yn sèl videyo, kòmsi w ap abòne a sèl videyo a. Lè l di w a tout videyo, w abòne avèk tout videyo m ap lage yo. Antouka, mèsi anpil e moun ki pral konnen sa m di yo kounye a e k ap chèche konnen tou. Paske gen moun ki gen telefòn nan ki pa vrèman konnen. Antouka, e sa m te vin di nou, babay, bòn joune, ke Bondye pwoteje nou. Tchaw!